Donk pa rapò avèk ou menm ki gen lontan depi w jwe nan peyi a, lè w rantre nan peyi a bòdè, fò m vle mande w sa, kisa k pi motive w pou w patisipe nan event lan aswè a? Bro, ban m di w, lakay ou se lakay ou man. Feeling, ou pap janm ka duplike feeling ke w genyen lè w rantre nan pwòp peyi w. Donk, yo te fè nou pwopozisyon an, e s on bèl fèt, s on bèl line up, e nou reponn prezan, nou pral bay moun yo anpil plezi aswè a. Epi, yo man, nou gen prèske 2 zan nou pa rantre nan peyi a, donk swete ke tout moun pran plezi yo aswè a menm. Kisa vibe ka pwomèt avan la, avan l pran stage la, kisa vibe la ka pwomèt la? Monchè, depi lè albòm lan sòti, nou apèn jwe 2 fwa. So, m pa panse ke moun yo menm gentan ko vreman konsome dènye albòm lan. So, deja, ann tou rete la a sèlman, ba moun yo opòtinite pou yo kapab jwi dènye albòm nan. Ok. Michael, m vle mande w sa, piske ou la an Ayiti, men pèp la ap viv yon moman ki ekstrèmeman difisil. Kisa w ka kite kòm mo pou yo paske w se yon atis prefere pou yo? Bon, jodi a nou la pou nou bay moun yo yon ti plezi. Se pati pa n nan, se sa n ap eseye fè. Pou n eseye bay moun yo yon ti rekonfò. M panse ke, bon, mesaj la t ap mye plase pou dirijan yo, pou responsab yo, nèg k ap touche pou fè djòb mete peyi a sou bon ray. M panse ke nou menm n ap fè ti pati pa n nan e se sa ke nou kapab fè nan mezi de posiblite pa nou. Bon, la a nou wè k ka fèt. Apre sa, apre vibe fin pase, n ap gen pou n pale, pou n mande Michael kòman l santi piblik la te resevwa l. Apre w fin pase, kontinye rete sou Guy Wewe Radio a. Mèsi Michael, nou te kontan avè w, brother. Yes. Afriken k la, men.